Ok, mèsi a direktè nou Greggy, mèsi a direktè teknolojik show a Christian, mèsi a pitit adoptif mwen e kowòdonatè show a Delfort, mèsi a sponsò ofisyèl show a Panaz, menm si jodi a se pa vandredi men nou deside mete Panaz, paske Panaz di m Chichi pral tèlman gen pwodui pou semèn k ap vini la yo, pral tèlman gen kado, oh my God, m ap mande m èske se pa nan chak show ke nou pral bay kado e apati de mwa me k ap vini la, kouri n ap kouri. Donk, mèsi bokou Panaz, mèsi a Emily ki makiye nou, n ap pral lanse Champions League quart de finale aller ki te jwe yè e jodi a. N ap eseye melanje bagay yo paske nòmalman n ta sipoze fè Real Liverpool, men tèlman gen pale m pa pe fè 2 gòl, mwen m ap kòmanse avèk Paris Saint-Germain fas a Bayern. Jodi a, Paris Saint-Germain an deplasman a Munich nan Allianz Arena genyen Bayern pa 3 gòl a 2, yon ekip Paris ultra realiste ki t ap jwe fas yon ekip bavawaz ki pa t kapab jwenn chemen gòl la e ou santi ke Lewandowski pa la. Absans Lewandowski an diminye ekip Bayern sa de 25 pousan, m p ap di 30 pousan, de 25 pousan, m kite Serge Gnabry an pou lòt 5 pousan ki fè ke ou gen enpresyon ke 30 pousan Bayern pa t sou tèren an. Paske yon ekip fè 31 tir, yon ekip fè 15 tir kadre, yon ekip ki jwenn 15 kònè, yon ekip fè plis de 700 pas. Dominasyon outransyè de ekip Bayern nan. Malerezman, yo pa t gen moun ki pou te konvèti aksyon yo, yo pa t gen moun ki pou te fè finisyon an pou yo, asavwa, yo pa t gen Robert Lewandowski e yo pa t genyen Serge Gnabry. Jodi a, se t on sòt de revanch pou Paris Saint-Germain. Paske nan 23 out, nan Lisbonne, Pòtigal, Bayern te bat ekip PSG a 1-0 nan final nan edisyon 2019-2020 an. Donk PSG, se sur ke te bezwen pran revanch. Poutan se Bayern ki, jan di an, domine match la, ki kòmanse avèk posesyon de bal la, kote ke yo te gen 64 pousan kont 36 pousan pou Paris Saint-Germain, men Paris òkestre pa des contres ultra, men vrèman ultra rapid, notamman 2 gòl Kylian Mbappé yo, ki te fèt trè trè rapid. Bon, gen moun wè kòmanse ap kritike Neymar. Bon, se vrè ke Neymar pa fè gòl, men kontrèman a final la, kote ke nou te kapab di Neymar te trè trè diskrè, jodi a nou te gen yon Neymar ki patisipatif, yon Neymar ki double passeur décisif, donk se te pa si mal ke sa. Donk, pa egzanp, nan premyè mitan, ekip Paris Saint-Germain an, yo fè 2 tir pou 2 gòl. Gòl Mbappé pou louvri skò, epi dezyèm gòl lan avèk Marquinhos. Alò ke nan premyè mitan sa menm, ekip Bayern nan te gen 15 tir deja e Bayern se yon grenn gòl ke yo te fè. Donk sou ansanm match lan, Paris Saint-Germain fè 6 tir. Nan 6 tir lan, yo rive fè 3 gòl, donk se t on trè bòn efikasite bò kote ekip parizyèn sa. Paris ki ta pral louvri skò bonè, dès la twazyèm minit de jeu, yo louvri skò pa Kylian Mbappé, se Neymar ki fè pas pou Kylian Mbappé ki tire Manou Neuer e ki pa t kapab retire balon sa de Mbappé, yon aksyon ultra rapid kote ke Di Maria jwe pou Neymar epi Neymar depoze balon an pou Kylian Mbappé ki te la a la finisyon. Donk 1-0. E aprè sa, Bayern kontinye ap malmennen, kòman il s'appelle encore, Dagba ki t ap jwe kòm aryè lateral dwa pou Paris Saint-Germain. Kingsley Coman fè sa l vle sou lèl sa an premyè peryòd e se youn nan ra fwa ke nan match a eliminasyon dirèk an Champions League pou wè coach yo ap fè chanjman konsa. Hansi Flick oblije fè chanjman bonè paske ekip la an difikilte. Byen avan ke n rive nan chanjman Hansi Flick la, e genyen Marquinhos ki te gentan fè siy pou fè chanjman sou li paske l te frape. Ebyen, Marquinhos, an atandan ke chanjman fèt, li gentan al fè gòl brek mitan pou Paris Saint-Germain, 28èm minit. Nou kapab toujou di se contre le cours du jeu, tèlman se Bayern ki t ap domine. Marquinhos fè dezyèm gòl pou ekip parizyèn nan. Li fofile kò l nan defans bavawaz lan pou al fè dezyèm gòl sa. Donk lè sa nou te pratikman a l'heure de jeu, 2 grenn tir. 2 grenn tir pou Paris Saint-Germain, se te 2 gòl. La si yo te gen yon efikasite a 100 pou 100. Ebyen, tousuit aprè gòl la, Marquinhos ki te blese, ki ta pral kite sòti nan match lan, epi Pochettino li pa monte yon lòt defansè, li monte avèk Ander Herrera. Donk li vin rekile Danilo Pereira ki vin nan defans santral la bò kote Presnel Kimpembe, epi li mete Ander Herrera bò kote Idrissa Gueye nan mitan teren an. Se konsa ke Paris te fin jwe premyè mitan. Epi nan dezyèm, alò, Hansi Flick k ap remake lantè defansè santral li yo. ki fè ke l pral fè de chanjman nan match la. Dabò, li retire Leon Goretzka, li retire Goretzka pou l monte yon lòt aryè goch ki se Alphonso Davies. Donk, Alphonso Davies jwe kòm lateral, David Alaba ki te kòmanse match la kòm stopè goch, li monte nan mitan teren an kòm medyan defansif, e Lucas Hernandez ki te kòmanse kòm aryè goch, rantre nan defans santral la kòm stopè goch. Sa se premye chanjman ke Hansi Flick te fè pou l te kapab sitou bouskile, sa se pou l te sitou bouskile Colin Dagba ke deja Coman t ap bay anpil pwoblèm sou lèl la. L pa ka kenbe Coman, k ap genyen l prèske nan tout dyèl yo. Men la ankò, lè Coman pase, kiyès ki disponib pou l fè remiz la, pou l fè konbinezon an, pou l fè sant la pou li? Pèsonn. Choupo-Moting nwaye nan defans Paris an, menm si li fè yon grenn gòl, men se si ke avèk Robert Lewandowski, Bayern t ap fè omwen 2 lòt gòl ankò nan match sa. Donk, sa se chanjman ke Hansi Flick te fè. Epi, ekip Bayern nan pral rive redui skò nan premyè mitan, e alò yon sant de Benjamin Pavard, epi pou se Choupo-Moting ki redui skò pou yo. Donk, Bayern lè sa, yo te gentan tire 15 fwa nan gòl an mwen de 40 minit. Se kòmsi Paris Saint-Germain kanpe nèt epi Bayern ap atake. Bayern pase sou koulwa yo anpil, sitou sou lèl goch li an, keseswa se lè Lucas Hernandez ki t ap jwe kòm lateral ou ankò avèk Alphonso Davies, kote ke yo te vrèman maltrete Ti Colin Dagba, men ki fin jwe match la, paske nou etone nou wè se Abdou Diallo ke Pochettino retire nan match la, alò ke se Dagba ki te gen plis pwoblèm. Li retire Abdou Diallo, petèt ke li te gen yon ti pepen fizik, li monte avèk Mitchell Baker. Mitchell Baker, katastwòf de lateral goch, lè l monte an, yon Leroy Sané ki te inegzistan, ki te transparan nan premyè mitan an, ebyen nou wè Leroy Sané parèt kòm jwè ki bokou pli an vi nan dezyèm mitan pou Bayern, paske Mitchell Baker vin tankou yon sòt de paswa, Leroy Sané, li fè sa l vle sou koulwa dwa. Donk la travay yo te vin bokou plis pou la defans parizyèn, de kote, a goch, ou gen Kingsley Coman, ou gen Alphonso Davies, epi de lotr, ou genyen Leroy Sané. Donk, Bayern itilize koulwa yo anpil, anpil, anpil. Dayè, depi lè yo te retire Goretzka, ou te santi ke mitan teren yo a ta pral mens. Donk, yo pase sou lèl yo avèk lateral yo k ap pede monte, santre, debòde, santre, e yo te gen de zelye tou ki t ap fè de mizè a lateral pa ekip Paris Saint-Germain. Epi, la pral gon bèl ti kou nan dezyèm mitan, lè Pochettino wè ke Alphonso Davies, se pou sa ke Hansi Flick mete l menm pou vin deranje Dagba, ebyen l di ok, l pral fè yo poze, l monte Moise Kean. Li monte Moise Kean e l te gen Kylian Mbappé devan, e donk avèk Neymar, sa vle di ke la tout veleyite ke elye Bayern yo te genyen, li vin redui konsiderableman avèk prezans 2 mesye sa yo, yo chak sou yon lèl, notamman prezans Moise Kean ki vin bay un peu plus de travail défensif a Alphonso Davies ki te mwens an vi, antouka nan 20 dènyè minit nan match. Donk, a la mitan, se te 2 gòl a 1 ke match la te ye. Kylian Mbappé, Marquinhos pou Paris, epi Choupo-Moting, sezon dènyè ki te nan kan advès. Sezon dènyè, Choupo t ap jwe nan Paris Saint-Germain, Paris konnen t ap degrese, e pami moun ki ale yo, bon, sa byen avan Final Eight lan, se te Edinson Cavani, jwè tankou Thomas Meunier te gentan ale tou nan Dortmund, e Thiago Silva ale li menm aprè Final Eight lan. Yon jwè tankou Choupo-Moting egalman ale aprè Final Eight a Lisbonne. Donk, li skore kont ansyèn ekip li, e l te gentan di sa, li menm depi l fè gòl l ap selebre, li selebre, li pa gen tout rekonesans sa anvè Paris Saint-Germain. Donk, e apre sa, pral genyen lòt chanjman bò kote ekip bavawaz. Men, èske sa pote efikasite an pou yo? Non. E se petèt sa ki te pi gwo pwoblèm ekip Bayern nan. Paske avèk tout posesyon sa, yo pa gon bon finisè. Choupo-Moting pa ka mete balon nan gòl, yo pa gon lòt moun ki kapab fè l, paske lòt 2 atakan tip ke yo genyen vrèman yo, Robert Lewandowski blese, pou Lewandowski se seri an menm ke l ap rate, donk Lewandowski ki ta sipoze retounen nan fen mwa avril. Epi de l'autre côté, Serge Gnabry ki gen kowona. Mentnan, gen anpil moun ki panse ke, depandamman de lòt tès ke l fè, paske se vre ke li a lizolman, donk si pwochen tès ke l fè pou kovid la negatif, Gnabry kapab toujou jwe. Donk si Gnabry prezan madi nan match retou la, se ap yon gwo plis pou Bayern, paske se pwoblèm sa ke ekip la te gen jodi an, anplis de defans santral li an ki te trè lan, de tanzantan a chak long flèch, pou lè Paris ap fè kont yo, yo jwe do defansè santral li yo, epi devan yo pa t kapab rive fini aksyon yo konvenableman, yo pa t kapab fè gòl. Donk se 2 pwoblèm sa yo ke Bayern te gen, men apa sa, yo te siperyè a ekip Paris Saint-Germain an. Pa egzanp, teknikman yo te mye, yo elabore mye, e Paris Saint-Germain te gen yon gwo solidarite kote ke tout moun ap ede, notamman nan dezyèm mitan, nan tach defansiv yo. Se vre, ou pa pral wè Mbappé, pa egzanp, pral repliye pou ede, men nou t ap repwoche Di Maria sa ke l te kite Dagba pou kont li fas a Coman an premyè mitan. Nan dezyèm mitan, de tanzantan, Di Maria, li te retounen vin ede Dagba, byen ke Di Maria pa fè yon gran match. Si n ap chèche Parizyen ki fè yon bèl match, se ta sipoze Keylor Navas. Keylor Navas e Kylian Mbappé. Kylian Mbappé ki fè 2 gòl, li pa t jwenn twòp okazyon. Sonje ke n di w ke Paris sou ansanm match lan se 6 tir sèlman ke yo fè. Donk Mbappé fè 2 gòl, pou Mbappé, rien à reprocher. Epi Keylor Navas. Keylor Navas se kanmenm 10 parad ke l fè, se enòm Keylor ki sove ekip e Paris Saint-Germain an. E fas a FC Barcelone nan uityèm de fi, alò nan uityèm de final retou li te fè 6 parad, jodi an li fè 10 arè desizif. Keylor Navas se ewo sware an pou Paris Saint-Germain. Epi jan di l, Bayern te kontinye ap bouskile ekip e Paris an nan dezyèm mitan, men Paris reziste. E se pa sitou defans yo a ki te sipè. E Danilo Pereira, pa egzanp, ki ranplase Marquinhos, e Paris te bokou pli prenab. E se Keylor Navas a chak fwa ki te trè, trè desizif pou ekip parizyèn nan. Epi kont yo ki mache, donk Navas imans, Navas yo kapab remèsye. Si n ap konte, pa egzanp, depi nan premyè minit match, Navas pral fè yon entèvansyon devan Lucas Hernandez, aryè goch Paris. Nan nevyèm minit, Navas entèveni ankò fas a Thomas Müller, le vieux briscard ke mwen a Jako t ap pale de li, apèn n ap di ke se yon vieux briscard, lè w pa atann ou, l ap senyen w, epi l ta pral fè gòl pou ekip Bayern nan. Apre sa, pou n retounen sou Navas ankò, li entèveni devan Leon Goretzka, nan youn nan ra fwa ke n te wè Goretzka avan ke l te kite match la nan premyè mitan. Benjamin Pavard ankò, li pèdi duel li fas a Keylor Navas, sa se te an premyè mitan. Nan dezyèm mitan, gon sipèb frap de David Alaba ke l detounen an kònè nan 53èm minit e li te enpoze l tou nan duel fas a Choupo-Moting. Donk si nou ta pran pou nou ap site tout entèvansyon ke Navas fè, show a t ap pase sèlman nan match sa, nan Paris Saint-Germain fas a ekip Bayern. Donk, Neymar, gen fanatik Neymar, pa egzanp, nan RTVC, k ap pede joure, yo estime ke Neymar manke desizif dans les grands rendez-vous. Mwen, m panse ke Neymar fè yon pa an avan nan gran randevou yo. Paske kontrèman lè l te fèk travèse nan PSG 2017, 2018, a chak fwa ke sa pral rive nan faz desiziv yo an Champions League, li blese, paske mwa je kwa ke se surtout psychologique. Ebyen, depi dezyèm mwatye sezon dènyè jiska sezon sa, Neymar li kòmanse reponn. Se pa a 100 pou 100, men li plizoumwen reponn konparativman a jan li konn pase akote avan. Bon, ou kapab toujou pran match kont Lille lan, l al batay, li pran karton wouj, kounye a l gen 2 match sispansyon, eksetera. Ok. Men, ke se swa nan doub konfwontasyon fas a, alò, kòm li pa t la lale, ke se swa nan match fas a Barca, match retou, ke se swa pou jodi a, Neymar, li te enpòtan. Li te enpòtan dan le sans ke li fè 2 pas desiziv. Li fè pas pou Mbappé rive louvri skò nan twazyèm minit de je, e se li menm tou k ap pral fè pas pou Marquinhos fè dezyèm gòl, gòl brek lan nan 28èm minit. Donk, m panse m pale ase, ase de match sa. E m te jwenn anpil remak nan dènye Chichi Game Over a. Yo di ke m pa pase sou live la vrèman pou m entèraji avèk nou, pou mwen gade kòmantè yo. E se jisteman sa ke m pral fè la, an atandan ke mwen ale nan, ki match m pran la ankò? Chelsea? M ap tou final jodi a, m ap pran Chelsea. Byen ke Chelsea an, se m poko gade l veritableman, men m ap pase pou m al gade kòmantè yo, pataje, kòmante, like, pataje, kòmante, like fanbase yo. Ann ale, ann nou pataje pou Chichi, ann nou kòmante, ann nou like, ann nou mete etwal. Moun Facebook yo, men Chichi, Prezidan Hugues, kòman w ye? M kontan ke w la. M salye tout moun, Mèsilien Mathieu. Non sa yo, se de non ke m abitye avèk yo, paske yo toujou ap kòmante, yo toujou ap like, se manm fanbase mwen, se manm komite fanbase la. Donk, mèsi paske nou toujou la, mèsi paske nou toujou ap sipòte Chichi Game Over. J Kino, J Kino di Chichi fòk ou pran apèl, Greg pral pran dispozisyon apati de vandredi pou m pran apèl yo, men jodi a m p ap ka pran apèl, nou pa t prepare pou sa. Obson Teno di, PSG, Real, Manchester United se ekip m p ap janm chofe. Menm jan ak Violette. Menm si y ap jwe ak Violette. Alò, poukisa w di sa? Poukisa w di ke w p ap chofe yo? Antouka, PSG, jodi a, li genyen. Donk, vwala, m te vle fè yon ti pase pou m gade kèlke kòmantè. M pral anchene avèk Chelsea. Epi, apre sa, m ap retounen nan kòmantè Facebook yo ankò. Ann atandan ke m jwenn yon ti tèt Instagram m prete. Chelsea jodi a t ap jwe fas a FC Porto, ke yo bat pa 2 gòl a 0. Mwen wè gòl yo, m wè gòl Mason Mount lan, epi m wè jan Ben Chilwell soti sou kote goch lan, fann defans Porto a pou l al fè dezyèm gòl sa, malgre se Porto dans l'ensemble ki t ap domine match lan. E nou konnen Pòtigè yo depi nan uityèm de final pa egzanp, e yo pa vle ke Anglè yo vin lakay yo. Donk, se sa k fè ke match la li pa fèt nan Estadio Dragao a a Porto, li fèt a Séville nan Sanchez Pizjuan. Donk, UEFA te oblije al delokalize match lan akoz de restriksyon ke otorite pòtigèz yo mete sou vwayajè ki soti an Angletè, pa fòseman anglè. Donk, depi se an Angletè ke w sòti, yo pa dakò sa, eksetera. Donk, yo fèmen fwontyè yo pou moun ki soti an Angletè, se sa k fè ke match lan li pa t fèt lakay. Donk, jan nou di l, se yon ekip Chelsea ki te reyalis jodi a, yo fè 2 gòl ki trè enpòtan, paske a Séville ou a Porto, ça reste quand même un match à l'extérieur pou Chelsea, ki kapab abòde match retour la avèk un peu plus de sérénité. Donk, premye gòl la, se nan 32e minute de jeu ke li rive avèk Jorginho. Jorginho ki pral jwe e pou Mason Mount e ki twonpe Agustin Marchesin, gòlkipè ajanten ekip Porto a. Poutan Marchesin sa a te tèlman bon fas a Juventus, Marchesin sa a tèlman retire gòl pou Cristiano Ronaldo, ebyen li ta pral pran gòl fas a Mason Mount. Epi Chilwell li menm pou gòl pa l lan, s on erè de Jesus Corona, entènasyonal meksiken, e li vòlè balon an epi l ap pral elimine lòt aryè Porto k te la a pou l twonpe Marchesin, lè sa te nan 85èm minit. Donk a chak fwa ke mitan yo pral fini, Porto pran gòl, donk yo pa toujou gen tan pou yo reyaji. Epi gen ti pale tou, byen ke n poko wè aksyon sa yo, kòmkwa Porto ta jwenn 2 penal ke abit lan li pa bay. Antouka, Chelsea te kapab fè yon lòt gòl paske te gen frap de Christian Pulisic ki jwenn poto nan match lan nan 84èm minit. E donk, se sa, dans l'ensemble, Chelsea ki bat. Epi fòk nou di tou, Pepe te mete yon superbe reprise de tête nan premyè mitan e ke pòtyè an te rive repouse e meyè okazyon yo dans l'ensemble, ke se swa avèk Marega, ke se swa avèk Dias ou ankò tèt Pepe an, se Porto ki te kreye yo, men se yon ekip Chelsea ki te trè reyalis. Donk Chelsea k ap tann 2 pye fèm Porto nan Stamford Bridge an madi. M ap fouti gade kòmantè yo, epi m te jwenn ti deklarasyon sa a, fò m pataje l avèk nou, paske lanfan Mbappé, Kylian Mbappé, se li menm ki fè premye gòl lan pou Paris, e se li menm tou ki fè twazyèm gòl lan. Donk sa fè Mbappé deja 8 gòl an Champions League, Mbappé ki enskri jodi a 25èm e 26èm gòl li an Champions League pou 22 zan sèlman. Donk il avance à grands pas, à grands pas, lanfan Mbappé. Pozo Greggy à grands pas, lanfan Mbappé ki te double buteur, nou konnen sa se timoun pa m. Nerline, kòman w ye Nerlou? M kontan ke w la avèk nou. Èske m gen pwoblèm sinyal entènèt vrèman? M pa kwè sa non. S on sèl moun mwen wè k di sa. M pa kwè sa, m pa kwè sa. Ok, Josina Louis di e pa Facebook bloke m. E Josine mwen wè w Facebook pa bloke w. Josine ki se super fan show a men vrèman gwo fanatik Chichi game over. Chichi m pa ka enskri nan aplikasyon an. Ki aplikasyon, èske se de paryaj lakay ke w ap pale? Se petèt de sa. Alò pou paryaj lakay, lè w monte sou sit lan, si se iPhone ke w genyen, ou p ap kapab. Paske se pou Android ke vèsyon mobil lan li disponib. Donk si w gen yon lòt smartphone ki pa iPhone, w ap kapab download aplikasyon pou kapab jwe. E paryaj lakay ap chanje done yo. Ou jwe sou sit lan, ou download aplikasyon, ou jwe sou telefòn ou, ou kreye kont ou, bien sûr, e ou kapab touche a pati de MonCash. Donk, si w gen kont MonCash, ou kapab touche sou MonCash, e ou pa bezwen deplase pou ale nan yon pwen kote ki gen yon paryaj lakay. www.paryajlakay.com, se la pou parye sou match yo, e m priye nou an gras, reflechi avan, avan nou parye, paske nan DM Instagram mwen, se chak jou moun ap di m Chichi fich mwen boule, Chichi fich mwen griye, Chichi m ap pede pèdi, Chichi m pa janm genyen. Mwen di nou, m di nou parye, wi m di nou parye. Fòk nou parye, men fòk nou reflechi, fòk nou analize avan nou parye. Pa egzanp, nan tout tandans yo ke n t ap bay nan Chichi Game Over, pa egzanp, te di le fait que Real Madrid ap a domicile, e le fait que se yon ekip eksperimante, li gen chans si m te bay, konbyen m te bay? 52 48 an favè ekip Real Madrid la. Donk, si w pèdi yè, w al jwe sou Liverpool, se pa fòt Chichi. Byen ke m te di tou ke m panse Bayern pral seryezman diminye akoz de absans de Robert Lewandowski. Donk, omwen ou te ka jwe 3 gòl nan match la. Ou pa bezwen al di, al jwe ke Neymar fè 4 gòl. Donk, si w pèdi, se pa Chichi. Ok. M ap salye tout moun ki fèk ap monte nan live lan, pataje, pataje pou nou, pataje, kòmante, like, mete etwal. Deklarasyon de Kylian Mbappé. Mbappé, jan n di l lan, li gentan a 8 gòl, sa vle di ke li a 2 gòl de Erling Braut Haaland. Haaland li menm ki nan pasaj a vid, li gen 5 match, tout konpetisyon konfondi ke li pa fè gòl. Ebyen, Mbappé di, se yon sipè pèfòmans kolektiv avan tou. Li di, deja, a la mitan, nou te gentan nan yon gwos konfwontasyon. Li di nou soufri anpil, fòk mwen di l, nou antre a Paris avèk souri lan, mentnan nou konsantre sou match samdi an fas a Strasbourg e n ap abòde match retou lan madi avèk menm anvi ke nou te genyen jodi an. E li di, kòm m te di l a Barcelone, mwen renmen jan de match sa yo. Yo pa toujou souri avè m, e mwen menm, mwen e pa la pou m kache l, mwen renmen jwe jan de match sa yo e pou m desizif. Sa vle di, m ap rezime pou nou, Mbappé di li renmen lè l ap jwe kont gwo ekip pou se li k ba yo gòl. M sonje l te bay Barça yon double a l'aller nan uityèm de final. Epi jodi an, li bay Bayern yon double tou au retour nan, alò, a l'aller au quart de finale. Epi ann ale. Real Madrid fas a Liverpool, se te yè. Real ki bat gras ak Vinicius. Pou mwen, se pi gwo match ke Vinicius fè nan karyè li. Yon double pou brezilyen an, epi gen Marco Asensio ki egalman te skore pou Real ki t ap resevwa Liverpool nan Sant Alfredo Di Stefano an. Donk, se Toni Kroos ki pral mete yon su, men vrèman yon long pas de Toni Kroos e pou Vinicius ka pral fè amorti de la poitrine, anchenman, frap pou twonpe gòlkipè Alisson, antretan ki pral fè erè pa l li menm. Donk, nan 27èm minit, se ekip Real Madrid la ki louvri skò, yon sipè pas de Toni Kroos ki jwenn do defans ekip Liverpool la pou ti jèn nan Vini Vinicius. Epi apre sa, se Asensio ki pral fè dezyèm gòl pou ekip madrilèn nan. Ankò Toni Kroos kote li ye sou kote goch la e ki al fè yon pas Alexander Arnold. E paske si Arnold kòman yon lateral dwa vle degaje, fòk li fè tèt lan sòtan. Li pa ka fè yon tèt rantrant epi pou l panse l pral degaje. Donk lè w fè tèt sa, si se pa yon jwè advès ki rekipere balon an, ou pral mete aryè pa w la nan yon sitiyasyon difisil, ou ankò ka bay tèt ou gòl. Donk se yon entèvansyon zewo pou Trent Alexander-Arnold k al fè yon tèt pou l degaje. Malerezman pou li, se Asensio ki t ap flannen nan zòn nan ki rekipere balon an. Donk Asensio ki fè dezyèm gòl pou ekip madrilèn nan. Li vrèman pa padone yo de erè sa, pa padone sitou Trent Alexander-Arnold. Donk 2 0 e pou Real. Epi apre sa, te gen posibilite pou Asensio menm fè double l, e apre ke li fin pase Kabak, men pou yon fwa yè, paske yè Alisson fè yon ti match, pou yon fwa Alisson te entèveni fas a Asensio. Donk 2 0 nan premyè mitan, ekip Liverpool la pa rive kadre yon tir. Vrèman, pa rive kadre yon tir, se pou la premyè fwa nan konpetisyon depi 2014, nan faz de gwoup ke sa te rive Liverpool. Se te an novanm 2014 fas a Real Madrid, sa pa rive Liverpool depi lò pou Liverpool fè tout 45 minit lan, donk yon mitan san ke l pa mete yon tir nan match. Men Klopp, petèt ke l pa t fè lè meyè chwa. Pa egzanp, li kòmanse avèk Georginio Wijnaldum, Fabinho, Naby Keita nan mitan tèren an, yon milye tèren Liverpool konplètman nwaye. E yè, si Real Madrid soti byen, men trè byen nan duel sa, se sitou akoz de mitan tèren l lan. E notaman Kroos, Casemiro, mesye yo nwaye milye pa Liverpool la, ki fè ke Sadio Mané esele a goch, Mohamed Salah de tanzantan l retounen l pa ka jwenn balon, Diogo Jota pa kapab jwenn balon paske yo kanpe lyezon milye tèren atak la, mesye yo bloke sa nèt, yo genyen batay la e Liverpool menm lè yo eseye pase a dwat, donk yo soti sou lèl la pou pase avèk Trent Alexander-Arnold, men a chak fwa pou Arnold pou l pase pou l al santre, lè se pa Casemiro ki gentan fè premyè entèvansyon an, se Kroos ki ap ede yon jwè tankou Mendy ki t ap jwe kòm aryè goch pou ekip Real Madrid la. Donk m panse anpil merit yè pou mitan teren Real la Epi yo te efikas, yo te efikas. Karim Benzema, certes, li pa fè gòl, men Karim Benzema à l'origine de twazyèm gòl Real nan match lan, ki se dezyèm gòl Vinicius Junior. Donk nou t ap di ke Klopp li rann li kont ke mitan teren l lan nwaye, li al fè chanjman kote ke li mete an fèt Thiago Alcantara nan plas Naby Keita ki pa t ap regle gran choz. Alcantara li poto 109 se vre nan match lan, nan fen premyè mitan e nan 10 premyè minit dezyèm mitan, men apre sa Liverpool te kòmanse ap bese ankò e m panse ke Liverpool gon pwoblèm fizik. Yo pa kapab remonte rapid avèk balon an. Donk, letan pou yo ta travèse, pa egzanp, pou yo rive nan 40 mèt pa ekip Real Madrid lan, Casemiro rive, Kroos rive, eksetera, yo gentan deposede yo de balon. Alò ke avan, ekip sa a te gon foutbòl avèk wot entansite, yo fè l a une touche de balle, men trè trè rapid. Kontrèman a City ki pran tan pou elabore, yo fè a 3 mwa, men Liverpool se te yon je dirèk avèk anpil entansite e yon bèl foutbòl tou, entansite sa ke yo pèdi. Èske se depo jenèji ke yo fè pandan dènyè sezon yo? Paske kanmenm ekip Liverpool sa a te au-dessus de tout le monde en 2019, y al chanpyon nan Champions League lan. Sezon dènyè, yo kraze chanpyona a, je crois que c'est à 6 ou 7 journées de la fin, yo gentan chanpyon. Donk, èske e kèlke pa jenerasyon sa a pa un petit peu satiré e psikolojikman, èske fizikman tou yo pa kòmanse flanche? Paske se pa sèlman pwoblèm defans, se pa sèlman Nathaniel Phillips avèk Kabak ki te pwoblèm Liverpool yè, mitan teren an pa t reponn e mesye devan yo pa t jwenn balon. Donk se lekip ki a été méconnaissable, notamment en première mi-temps. Donk, jan nou di l, monte Alcantara te fè yo du byen nan fen mitan an avèk nan kòmansman dezyèm mitan an, a tèl pwen ke Mo Salah pral rive redui skò pou ekip Liverpool la nan 51èm minit de jeu. Georginio Wijnaldum, se li menm k al jwe pou Mo Salah k pral rantre. E donk, alò, Wijnaldum jwenn balon an, se aprè ke Modric nan tantativ pou ap jene Jota, Diogo Jota, balon an devye pa Modric envolontèman, l al jwenn Mo Salah pou te mete frap sa, 51èm minit. Lè sa, Liverpool te gen gwo espwa pou yo retounen nan match lan, men yo pa t janm rive jwenn vitès nesesè pou te bouskile defans ekip Real Madrid lan. Real gen anpil merit paske lè w pa genyen pè santral, aryè santral ou an, epi ou rete kanpe kanmenm nan dyèl e fas a Liverpool, se a felisite, byen ke jan n di l lan tou yo pa t gen twòp travay, Sadio Mané akote nèt, Diogo Jota akote, Salah kòm li fè gòl lan, li s'est débattu, li retounen, l al chèche balon, kontrèman a lòt 2 mesye yo ke nou pa t wè. Monte Firmino an pa chanje gran choz paske jan n di l lan, se ekip lan ki pa t kapab pwodui jwèt dabitid yo a. Donk si depi dèyè a, Nathaniel Phillips pa ka jwenn pa egzanp Wijnaldum, Wijnaldum pa ka elabore, yo pa gen yon moun tankou Thiago Alcantara, li pa ka jwenn Sadio Mané, se tout kote ki te gen pwoblèm nan Liverpool, Real Madrid ki pwofite anpleman Real pou fè 3 gòl e Vinicius pour la première fois en Champions League ki fè yon double e meyè match Vinicius jiskaprezan a 20 ans e ki mete Real Madrid an balotaj favorab pou les demi-finales. Alò, gòl Vinicius lan twazyèm nan, li te rive nan 65èm minit, kote ke Benzema jwe pou Modric, e Modric ki ta pral jwe pou Vinicius, ki mete yon repriz san kontwòl, men vrèman enstantane, ki te twonpe ankò yon fwa Alisson. E Liverpool apre sa vin pouse ankò pou èske te kapab fè menm skò a match jodi an, donk pou wè èske yo te kapab fè yon dezyèm gòl. Malerezman pou yo, yo pa janm rive. E Thibaut Courtois pa t janm parèt vrèman an gran difikilte. Donk, èske Liverpool ap gentan reprann li pou match retou la mèkredi? Li parèt difisil. Èske yo elimine? M p ap di ke yo elimine, men li parèt difisil pou ekip Liverpool sa a gentan rejwenn vitès avan, gentan jwenn efikasite l. Dayè, se pa sèlman an C1 ke ça ne va pas nan chanpyona a tou Liverpool an deyò de top 6 lan. Donk, se konplike pou Jurgen Klopp. Ekip sa a, èske l rive? Èske se yon fen de sik pou ekip Liverpool sa? Je ne le pense pas. E petèt yo bezwen d'autres éléments pou vin ede yo. E retou Van Dijk, retou Joe Gomez pou mete yon sètèn sûreté dèyè a. Yo bezwen yon lòt moun nan mitan tèren an ki p ap Fabinho pa egzanp. Yo bezwen yon lòt moun ki kapab mye oryante, òganize jwèt yo a. Epi fòk 2 Afriken yo Sadio Mané avèk Salah, fòk yo rejwenn vivasite yo, efikasite davan. M pa kwè ke se fini a 100 pou 100 pou Liverpool. Epi si gon moun ki vle m fè Instagram nan, li ka toujou fè m yon ti pas kout, men sinon, je suis désolée. Sasou Beverly di nou konsa depi nou monte nan live la fò nou pataje. Se sa wi. Depi nou monte se pataje, se kòmante, se like. Se tou lè 3 pou fè. Si w pataje pa egzanp 5 fwa, w ap kòmante 5 fwa, w ap voye 5 ti kè pou Chichi, w ap like. Ok, se kòmsa, se kòmsa, se kòmsa, se kòmsa. Ok, m salye tout moun ki avèk mwen sou Facebook. M trè kontan ke nou la, ke nou ap pataje, ke nou ap kòmante Chichi Game Over. Sonje ke fanbase mwen an, fanatik fidèl Chichi Game Over yo, n ap chanje lè a la semèn pwochèn. A pati de lundi, n ap fè l pi bonè. Mwen poko kapab ba nou lè a paske se pa la décision de Shilove, se ap la décision de l'équipe de Chichi Game Over et de ses amis. Genre, m retire Darline nan Game Over, wi, genre Darline, Ronaldson, m retire tout, ce sont les amis de Chichi Game Over, Ziggy, ce sont les amis de Chichi Game Over. Instagram, hola, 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 ¿cómo está? Estoy aquí, todo está bien para mí. Voy a leer. Ok, ça va. Benito Joseph di Chichi bote a rèd wi. Oh, thank you. Se Andou, Andou, kòman li, ok, Andou Hair, konsa li rele sou Instagram, ki fè cheve sa konsa la pou mwen pitit. Young Short di Chichi anpil love pou ou. Merci beaucoup. Merci beaucoup Young Short. M salye tout moun k avèk mwen sou live Instagram nan Jeudi le Grand, ki mande m konbyen match Al a fini yè swa. Al fè 0-0 fas a Cruz Azul. Men sa m te gade pandan 30 minit lan, paske apre sa m t al dodo. M wè Cruz Azul, yo t ap fè jwèt lan, men yo te parèt yon ekip ki pa anfòm fizikman. E yon ti foutbòl y ap fè a 3 mwa, men ki san vitès, san ritm, dèfwa ki te yon ti peu lasan. Te yon ekip Arcahaie ki rete konpak, ki eseye bouche espas yo. Se sa ke m te wè nan dezyèm mitan, m pa ka di gran choz, men Arcahaie kanmenm se yon bèl eksplwa. Yo fè 0-0 fas a ekip Cruz Azul lan, dotan pli ke se pa an Ayiti, donk se vrè ke teknikman se yo ki t ap resevwa, men dans la réalité des faits, c'était en République Dominicaine. Yo gen pou y al jwe semèn pwochèn fas a Cruz Azul, swetons ke yo kapab fè 1-0, men fòk mwen di, fòk mete bemòl sa tou, gen anpil jwè kad ki nan ekip A Cruz Azul la ki pa t fè deplasman. Donk aprè ke yo fin pran kouch dlo cho sa, y ap pare pou Arcahaie nan match retou la, fòk mesye yo, e bon, se a felisite, 0-0, se pou la premyè fwa nan uityèm de final nan konpetisyon ke Ayiti al fè bon rezilta sa, men fòk mesye yo fè mye ke sa nan match retou. Ok, Marc Arthur di new style Chichi. Oh wi pitit, wi pitit. Wi, moun k ap DM mwen yo, k ap di ke yo pèdi nan paryaj lakay, m di nou fò n pran san nou pou nou parye. Daprè ou menm, si Real ta pase, kiyès ou panse li ta ka jwenn? Sa se tou trase wi. Si Real pase, l ap jwenn swa Porto, swa Chelsea. Donk se youn nan ekip sa yo. M panse ke chemen Real la parèt mwen konplike. M p ap di fasil paske depi w nan Champions League pa gen chemen fasil. Si w nan kar de final Champions League se paske w merite la, se paske w batay pou w la, se pa kado ke yo fè w. M panse chemen sa kapab mwen konplike paske anlè a, jiska prezan malgre ke Bayern pèdi, malgre yè City pa t osi enperyal ke m te panse l t ap ye a fas a Dortmund, yo rete 3 favori m yo dans l'ordre. Si Lewandowski tounen se Lewandowski, Paris Saint-Germain, City. Si Lewandowski pa tounen, se Paris Saint-Germain, Manchester City e Bayern. Donk, si Lewandowski la, pou mwen Bayern rete favori an, men si l pa la, Bayern twazyèm favori. Donk, pou mwen, lòt mwatye tablo a, se li menm ki bokou plis sere, byen ke se kapab la tou ke chanpyon an sòti, men Real Madrid gen mwatye tablo ki mwen konplike a, e aprè rezilta ke yo fè yè fas a Liverpool, m panse Real gen plis chans pou se li menm ki pase pou lè demi final. Mentnan, èske l ap jwenn Porto, èske l ap jwenn Chelsea? Je ne le sais pas encore. Ok. Sandro Trevidi, pretty one baby. Thank you. Shirley Emile mande m, èske Ramos ap jwe fas a Barcelone? Non. Ramos p ap jwe fas a Barcelone. Ramos ki blese depi semèn dènyè deja. Donk, se yon mwa de konpetisyon. Ramos ki ta sipoze retounen nan kòmansman mwa me, dans les meilleurs des cas, nan fen mwa avril la. Donk, li p ap la pou Klasiko samdi 3 zè. Stevenson Réjouis di m, Real tou chanpyon wi, sa se fanatik Real k ap pale, se pa mwen menm ki di sa. Ok, Michel Samuel di tú eres mucho hermosa amor. Gracias, gracias. Ok, Hopson Telor di Real ak PSG ap elimine lòt semèn. Make sa. Hopson Telor bay moun fou. Kòman w fè chwazi se 2 ekip ki bat yo pou di ke k ap elimine la semèn pwochèn? Epi, fò m fon ti pale de City avan m ale. Manchester City yè, ki te jwe fas a Dortmund, ke yo bat pa 2 gòl a 1. City te gon posesyon pa moman ki te vin lasan, paske yo pa kapab debloke sitiyasyon an, yo pa kreye anpil okazyon, epi yo gon fòt posesyon de bal fas a yon ekip Dortmund ki t ap jwe de manyè entèlijan. Donk City kanmenm rive fè viktwa lan 2 a 1. E premye gòl lan se yon erè de Emre Can ki al pèdi balon an. Phil Foden e nan yon konbinezon ki te enplike pa egzanp Foden, De Bruyne epi a la finisyon ankò De Bruyne ki mete yon tir ke pòtyè a pa t ka fè anyen sou li, se Marvin Hitz, 19 vyèm minit, e sèvi pa Foden donk ki te louvri skò, Kevin De Bruyne ki te fè gòl. Donk se 4 jwèz City ki te enplike nan aksyon an, e te gen Phil Foden pa egzanp, te gen Kevin De Bruyne, te gen Riyad Mahrez, donk se jwè ofansif yo ki te la, e pou finisyon se te Kevin De Bruyne ki mete tir sa, se te premye tir Manchester City nan match la malgre tout dominasyon ke yo te genyen an nan 19 vyèm minit de jeu. Epi apre sa, Dortmund te manke nan gwo zen, gran jan de zen, e piske Emre Can fè yon penal, bon, apre ke a te gen abit lan, l ale nan VAR, li deside pa t gen fot, donk li pa t bay penal la ankò, epi Dortmund pral rive egalize nan match lan, e gen Jude Bellingham, ti pitit anglè sa, ki fè yon bon match, e ki fè yon bon match, e ki menm ta pral fè yon gòl, e men abit lan estime ke l te fè fot sou gòlkipè a, sou Ederson, ki fè ke pa gen gòl, donk gòl anile. Jude Bellingham se youn nan espwa nan ekip Dortmund sa, youn nan jwè a siveye, yon bèl milye tèren. Epi jan di l, City, ekip Dortmund la pral egalize, se Erling Braut Haaland ki pa t bitè sèt, men ki fè yon sipèb ouvèti pou gòl egalizasyon an, gòl de Marco Reus pou Dortmund. City te kontinye ap pouse e se nan fen match ke Phil Foden pral jwenn gòl viktwa la pou yo, yo bat 2 a 1. E Kevin De Bruyne yè ki te bon, e ki e si pa t gen maladrès bò kote ekip City an, bò kote atakan yo, l t ap fè yon de twa pas desizif kanmenm, ke se swa pou aksyon Gundogan nan, ou ankò ke se swa avèk aksyon Jesus lan, antouka 2 a 1 pou Manchester City. M te di ke m p ap bay vrèman twòp tan règlemantè, men m ap di nou ke show sa patwone pa Panaz pou tout pwodui elektwomenaje ke w bezwen, si w bezwen speaker Bluetooth, se Panaz, ou bezwen boombox, ti boombox, gran boombox, mwayèn boombox, vantilatè rechanjab, blender rechanjab, douch pòtab, ou bezwen fou, frijidè, televizyon, bon, bòn gaz, tout se pwodui Panaz. W ap jwenn pwodui Panaz yo nan 3 Mikado, Mikado Dèlma 31, Mikado Dèlma 46 ak nan Mikado sou wout Ayewopò la.